Bonjou, bonswa tout fanatik mwen yo. Kòman nou ye? Jodi a mwen kontan retwouve nou nan yon nouvèl videyo kote ke mwen vin pote yon ti limyè pou nou sou yon ansanm de rimè k ap kouri atravè rezo sosyo yo ki ta lese kwè ke peyi Brezil pa bay moun rezidans ankò, notamman ayisyen frè nou yo. E m panse pou yon moun ki gen biyè l achte deja, pou yon moun ki nan kèlke jou ankò ki ta sipoze antre nan peyi Brezil, enfòmasyon sa a p ap sonnen byen nan zòrèy ou. Donk, se rezon sa a ki pouse m pote yon ti limyè pou nou sou kesyon sa a. Men avan menm ke m kòmanse, m ap di w ou menm ki te deja abòne avèk chanèl mwen an, mwen remèsye w. E ou menm tou ki twouve w sou chanèl sa pou la premyè fwa, mwen ankouraje w klike sou ti bouton abòne a, answit aktive klòch de notifikasyon an. Konsa ou gen pou jwenn tout nouvèl videyo n ap lage yo. Deja yon gwo mèsi. Brèf, e enfòmasyon an se kisa l ye? Nòmalman, se pa bay peyi Brezil pa bay rezidans ankò. Sèlman sa w dwe konnen, te gen yon dekrè ki te defini ki jan pou moun gen rezidans nan peyi Brezil, menm jan sa fèt nan tout peyi nan monn nan. Donk, dekrè sa a, m pa ka pale de aboli, men dekrè sa a rive a tèm. Sa vle di dekrè sa a pa an vigè ankò. Donk, e anplis gen yon gouvènman ki enstale nan tèt peyi Brezil, yon nouvo gouvènman, depi 1 an. Sa vle di ke gouvènman sa a ap travay sou yon nouvo dekrè ki pral defini ki jan pou yon moun gen rezidans nan peyi Brezil. Men jis nan moman mwen menm avè w n ap pale la, pa gen moun ki konnen kisa dekrè sa ap gen ladan l. Sètènman, ap gen de nouvèl mezi, ap gen de nouvo kritè, men nan moman m ap pale a la, mwen pa an mezi pou m di w kisa dekrè sa ap gen ladan l oubyen kisa l p ap gen ladan l. Kisa k ap vin pi fasil, èske l ap vin pi fasil pou gen rezidans oubyen èske l ap vin pi difisil? M pa ka reponn kesyon sa. Men sèlman sa m konnen, Brezil se youn nan pi gwo peyi nan mond lan an tèm de tèritwa. Se youn nan peyi tou, m te ka di imigrasyon peyi sa pi fasil. Sa vle di kisa? Lè w rive nan peyi Brezil, yon fwa ke ou pwouve kijan w fè rantre nan peyi an, ebyen leta gen pou devwa ba w rezidans. Sèl dout yon moun ka genyen, se si e sèlman si w ap antre Brezil nan moman an, yo kanpe w, yo pa kite w rantre nan peyi an. Men, si w fin antre nan peyi an, ou mèt rete tèt frèt, w ap gen rezidans. Sepandan, kritè yo, yo depann de leta peyi an. Ankenn moun pa ka ba w garanti e kijan w pral fè pou gen rezidans. Sa se leta k ap detèmine sa. Donk, ou menm ki te gentan gen biyè w ki achte, ou menm tou ki fenk rive nan peyi Brezil, ou pa bezwen panike pou rimè sa yo. Se vre, pral gen de nouvèl mezi, men sepandan, depi w gentan nan peyi an, yo aksepte w antre, yo ap ba w rezidans. M panse sou pwen sa, nou klè. E lòt pwen ankò ke m te vle touche, se de moun ki gen rezidans definitif deja nan peyi Brezil, ebyen lè yo al renouvle rezidans yo, yo ba yo yon rezidans tanporè. Ou twouve sa biza, pa kont, sa fèt. Nan anpil peyi nan mond lan, lè yo ba w yon rezidans definitif e avan menm ke yo ba ou l, yo bezwen make sure ke ou gon aktivite w ap regle nan peyi an. Ebyen, an nou pran egzanp peyi Chili, pou yo ba w rezidans lan, fòk ou genyen yon kontra travay. Se kontra travay sa a, se avèk kontra travay lan ou pral poste pou rezidans lan avèk yon ansanm de lòt papye e yo mande w. Donk, sa vle di pou jwenn rezidans lan, fòk yo asire yo ke w gon aktivite w ap regle nan peyi an. Sa pèmèt ke gen mwens moun nan lari an, mwens imigran nan lari an, swa de moun, sa vle di ke depi w pa an règ nan yon peyi, ou sipoze retounen nan peyi w. Donk yo make sure ke w gon bagay w ap regle nan peyi a, enben yo ba w rezidans definitif pou rete nan peyi a. Ebyen, se de menm pou Brezil. Lè w gon rezidans definitif nan men w, pou kèlkeswa dire a, pandan dire de tan sa yo, ou pa yon moun ki regle yon aktivite nan peyi a. Ou p ap travay, ou pa gen yon aktivite komèsyal kèlkonk ou menm w ap fè pèsonèlman. Ou vin otomatikman pa elijib pou genyen yon dezyèm rezidans definitif. Kòm ou nan peyi an, yo pa ka kite w san papye, ebyen, yo ba ou yon rezidans tanporè. Sa vle di ke si gen anpil moun ki te gen dout sou sa, ebyen nou klarifye sa pou ou. Sa ka rive ou te gen rezidans definitif, epi lè w al renouvle l yo ba w youn tanporè. Sa depann de sa w ap fè nan peyi an. E sou menm kesyon renouvèlman rezidans lan, mwen ankouraje chak moun, kèlkeswa Chili, Brezil, si rezidans ou ap ekspire, pa egzanp, 25 desanm, ou sipoze renouvle rezidans lan avan dat ekspirasyon an. Renouvèlman rezidans lan pa dwe fèt apre dat lan, li sipoze fèt avan dat lan. Sinon, ou kapab jwenn de difikilte pou renouvle rezidans lan. Paske nòmalman, pratikman rezidans lan ekspire nan men w, li pa valab ankò, se kòmsi w ilegal. Donk, ou sipoze antame pwosesis pou renouvle rezidans lan avan dat ekspirasyon an. M panse tout moun klè sou pwen sa yo. Ou menm jan m di l lan, ou menm ki fenk rive nan peyi Brezil ou di mwens ki gen entansyon pou w ale nan peyi Brezil, ou pa bezwen panike lè rimè sa yo rive sou ou. Men jan nou di w lan, jan l te ye oparavan, li pa konsa ankò, paske chak gouvènman gen politik pa yo. Gouvènman ki te la avan, se pa li ki la kounye a. Men kanmenm, depi w wè yo aksepte w antre nan peyi an, gon fòmil kanmenm ki pral egziste byento kijan pou fè pou gen rezidans nan peyi Brezil. Se te zanmi pa w Jocelyn Saint-Vilus. Se toujou yon plezi pou m sèvi w a chak fwa. Men avan m ale, m ap di w sèl mwayen ou kapab ankouraje travay mwen an se abòne avèk chanèl lan, envite lòt moun gade videyo yo. Se sèl mwayen sa ou kapab ankouraje m, ou kapab ede m grandi. Non pa m se Jocelyn Saint-Vilus. N ap kwaze nan yon nouvèl videyo. Au revoir et à bientôt.